Salut, bonsoir mes amis. Comment vous allez? Mwen panse ke nou byen, ok? Je pense que vous allez bien par la grâce de Dieu. Alors, nou gen kèlke jou ke nou pa wè sou chanèl lan. Nou konnen. Aprè priyè ke m soti lage a, ebyen, nou vle fè yon ti priyè pandan ke w ap gade nou, bay kèlke mo dankourajman. Alò nou pa di priyè nou. Pafwa nou konnen gen moun ki konn dekouraje. Nou te sot fè yon priyè de padon. Men pafwa gen moun nan ki dekouraje nan lavi l, li santi ke tout sa ke li fè kont li, li santi ke li pa viv. Ebyen, nou pral bay des mots d'encouragement, des versets bibliques d'encouragement. Sa vle di pou kapab rekonfòte w. Avan menm ke nou kòmanse, n ap di w pa bliye abòne, like, pataje zanmi m yo. Paske ou gen yon zanmi w ki bezwen tande e gade mo sa yo tou. Pafwa ou menm ou fin tande l ou genyen yon moun ki bezwen rekonfòte lavi l. Gade, pataje, like, abòne. Ok? Pa fè l pou mwen, fè l pou Bondye. N ap chante chan an, piga nou di ke videyo a long, m konnen ke nou pa pral di l paske se pawòl Bondye n ap pale. Sikonstans. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive, m ap kontan. Fò m chante, mwen pa kapab rete. Papa m ranje m konsa. Sikonstans yo kapab chanje. Sa pa fè mwen anyen. Dèske se konsa li chwazi. Oh, plan papa m bon pou mwen. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive m, m ap kontan. Fò m chante, mwen pa kapab rete. Papa m ranje m konsa. Ok, ou menm gade, ki dekouraje, ki santi ke ou pèdi lafwa. Pafwa ou konn santi kòmsi ou santi ou pa viv. Ok? Pafwa ou konn santi ou pa viv. Men gade, pa dekouraje nan lavi a. Rete fèm dans le Seigneur. Ou menm k ap sèvi Bondye. Ou wè mwen menm? M se yon moun Bondye bay anpil fòs. Vi m se yon vi temwanyaj. E si se pa t fòs sa, kouraj sa ke Bondye te mete nan mwen menm, pa ta sipoze ap pale avèk ou, ap ankouraje w jounen jodi an. Wi, pafwa, gen kèk bagay malgre ke m ap pale avè w la, ou konn rete w vle tiye tèt ou, ou konn dekouraje, ou konn gen bagay ki rive w vle dekouraje nan lavi, men aprè gade ou di reprends-toi. Sa k ap pase konsa? Ou bliye ke ou gen yon gran Dye ke w ap priye? Ou gen yon Dye de sekou? Ebyen, li ban m fòs, li ban m kouraj. Se sa fè pafwa, gade, ou menm zanmi m ki dekouraje, m ap mande w rekonfòte w. Ok? M ap mande w genyen fòs. Genyen fòs nan Kris. Li kapab rekonfòte w zanmi m. Wi, fòk ou gen kouraj. Paske si n ap li nan Danyèl 10 vèsè 9, je crois, Daniel 10 vèsè 9, ki sa l di ankò? Li di, puis il me dit, ne crains rien, homme bien-aimé, que la paix soit avec toi, courage. Ok? Que la paix soit avec toi, courage, courage. Li kriye ke li ba w kouraj. Lè w ap li l, ok, Daniel 10 vèsè 19, li mande w pou pran kouraj. Et comme il me parlait, je repris des forces. E kòm Bondye pale avè w, kisa w dwe reprann? Ou dwe pran fòs. Et ne t'en détourna, et ne t'en détourne ni à droite ni à gauche, afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Zanmi m, ou konn santi pafwa lavi an difisil pou ou. Ou konn santi w gade, ou vle, ou konn santi kòmsi ou konn ap mande poukisa se ou, poukisa w ap viv toujou. Men pa bliye, si w ap viv toujou, se Kris k ap viv nan ou menm. Si Kris pa t vle w la, zanmi m, frè m, sè m k ap koute m, ou pa t ap la. Pa bliye ou pa pi bon non ke sa yo ki mouri nan tranblemanntè, ke sa yo ki mouri nan kowona, ke sa yo kòmsi ki nèk santi w malalèz epi lopital li pa menm rive l gentan mouri. Ou pa pi bon pase yo. Men se paske Bondye fè w yon gras. Si w ap viv toujou se gras a Bondye. Si w egziste se gras a Senyè a. E si van lavi an kòm nou chante nou di pa pote n ale. Si n la toujou se gras a Senyè a. Senyè. Jòb te pran kouraj. Li te apiye l sou Senyè a. Si Jòb pa t pran kouraj, ou panse l t ap ka pran tan pou l ap soufri avèk lèp, avèk de maladi maleng ki te leve sou po l, de plè gwo maleng ki leve sou po l, kote ke tout fanmi l nye l. Si l pa t pran kouraj, pran egzanp de moun sa yo. Batime, avèg, moun ki avèg kòmsi ki pran tan, kòmsi k ap kriye nan pye Bondye, aprè yo vin wè, moun ki brate ki vin mache, gade Batime ki fè konbyen tan bò yon pisin, bò pisin Betesda. Pran, gade, pran yo kòm egzanp, epi pou n ka jwenn fòs. Senyè, kriye viktwa chak lè ou wè w ap respire, w ap viv. Kriye viktwa. Chak lè ou gade pitit ou, ou wè l ap viv, kriye viktwa. Di Bondye mèsi si w la toujou. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Mwen kwè ke se le psaume 27 verset 14. Espere en Etènèl e ke tout afè w ap regle. Si m kwè ankò nan 2 Timote premye vèsè, le vèsè 7, car ce n'est pas un esprit. Et verset 7, car ce n'est pas un esprit, ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force. Ok? Nan 2 Timote e chapitre premye vèsè 7. Ok? C'est un esprit de force, d'amour et de sagesse qu'il nous a donné. Nou dwe pran kouraj. Si n ap li ankò nan Detewonòm, Detewonòm 31, vèsè 8, li di, L'Éternel marchera lui-même devant toi, il sera lui-même avec toi. Il ne te laissera pas, il ne t'abandonnera pas. N'aie pas peur et ne te laisse pas, il ne te laisse pas effrayer. Ok, ne te laisse pas effrayer. Kouraj. An nou rete gade, an nou rete kòmsi sou vèsè biblik sa yo jis pou nou rekonfòte nou, nou menm ki dekouraje. Pou nou reprann fòs nou, reprann kouraj nou. Pafwa nou konn dekouraje, nou vle tonbe. Men pafwa, nou konn rive nan Bib la, n ap li kèk vèsè, epi gade ki rann nou fò, ki vin kòmsi retire nou nan strès ke nou te ye a, ki retire nou nan tenèb ke nou te ye a. Ok. Papa nan je n konsa. Jozye premye vèsè 9. Ne t'ai-je pas ordonné, fortifie-toi et prends courage. M ap redi l pou nou ankò. Ne t'ai-je pas ordonné, fortifie-toi et prends courage. Ne te sois pas effrayé, ni épouvanté. Alléluia. Ni épouvanté, car l'Éternel ton Dieu est avec toi où que tu ailles. Kèlkeswa kote ou prale, l ap ansanm avè w. Pran kouraj. Nou p ap rete long twòp. Sè m, frè m, ou bezwen pran kouraj. Ou bezwen pran kouraj. Ou bezwen reprann kouraj ou, sezi kouraj ou kote ke l te ye a. Mwen menm, pèsonèlman, mwen menm mwen bezwen sezi kouraj mwen. Mwen menm mwen bezwen sezi fòs mwen si m te dekouraje, m te deprime, m te santi m abandone. Ou menm, m ap konseye w, pandan ke m pral sezi kouraj mwen, m ap mande w, ou menm, m pataje men mo sa yo avèk nou, vèsè biblik sa yo avèk nou, pou n kapab reprann nou, reprann fòs nou, reprann kouraj nou. Paske fòs nou se nan Bondye li ye. Kouraj nou se nan Bondye li ye, li pa lòt kote ke nan Lesenyè. Ke Bondye beni w, ou menm frè m, sè m, pataje videyo sa a avèk yon lòt ki santi yo dekouraje, avèk yon lòt ki santi yo deprime, avèk yon lòt ki santi k abandone, ki vle pèdi tèt li. Pataje videyo sa a avèk li, petèt l a rekonfòte l. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. Ou menm ki pral gade videyo a premyè fwa, abòne, like, pataje, e konsa Bondye ap beni w plis. Ke lapè Bondye avèk ou.